M gon dam ki vin kote m, li vin peye m pou m touye yon lòt dam, paske yo te gen biznis ansanm, menm kote. Li vini ban m non dam nan pou m fè ekspedisyon pou m touye dam nan a minwi. M di manzè w ap peye m 100 000 dola. Li di m pa gen pwoblèm. Depi m tiye manzè, m di, li di m ap tiye manzè pou frekan menm, e pa pou biznis m ap tiye manzè. Manzè bat kò l twòp nan zòn nan, nan biznis sa. L ap voye pwen ba moun. Li di m anvi tiye manzè menm pou m demoutre manzè gen granmoun nan zòn nan. M di pa gen pwoblèm. 100 000 dola. Manzè depoze 50 000. Li di lè manzè fin mouri, l a ban m 50 000 la. M fè yon espedisyon a minwi. M make non manzè nan yon zepoul. Lè m fin make non manzè nan zepoul la, epi rapidman, m fann yon poul, m achte yon manman poul, m fann poul la. M fann vann poul la, poul la ret tou vivan, epi m foure ze a. M fin make non manzè sou li. Lè m fin make non manzè, m fin make laj manzè, m fin make tout bagay nan ze a. Epi rapidman, m dedye lavi manzè avèk bawon samdi. M dedye lavi manzè avèk dyab ki rele mapyang nan, paske dyab sa yo k fè lamò, se yo k pwovoke lamò. E sòsèlri m te fè. E jeni an sòsèlri. Dyab sa yo, depi e moun w ap touye, w pa ka pa lonmen non yo. Epi rapidman, mèt Atibolek bat ou, m fin mete non tout nèg yo, m achte orezon yo, m boule yo, epi m nwasi ze a, epi m fann vant poul la, epi m foure ze a. Poul la ap fè bri, m pa okipe l, m fann vant li ak yon kouto, epi m foure ze. Lè m fin foure l, m pran yon egi, m pran fil mwen, m koud li. Lè m fin koud li, m pran yon gwo kivèt, m mete poul la kanpe nan mitan kivèt la, epi rapidman m vide gazolin sou li. Epi m fin vide gazolin, m vide klowòs. Lè m fin vide klowòs, epi rapidman a minwi tapan, m pase alimèt, m ba poul la dife nan kivèt la tou vivan. Toutan poul la ap boule, plim ap boule, poul la ap jigote nan kivèt la. Manzè ta sipoze gon chalè k pran l lakay li tou. Pou l ap jigote sou kabann nan, jigote, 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 jigote. Kon poul la fin mouri, rapidman manzè dwe boule tou nwè kote li a, yo dwe jwenn li anfle, tout men li redwi konsa tankou s on moun ki boule. Legliz, m fè espedisyon an. Bèl espedisyon. M pran sanm, m fè afè m byen. Lè m ap tann nan maten pou m tande lè manzè mouri. Manzè vin kote m, li di, entèl pa gen anyen non. M di, e pa vre monchè. M di, mwen pa gen anyen. M di, mwen m pa konn fè kou rate non. Li di, non manzè pa gen anyen. Li di, si w konn se manti, li di, m ay moutre w. Li pase devan biznis manzè a, li moutre m manzè. On gwo madanm, m di, o. M di, genlè w te bliye non manzè monchè. Li di, non se non l sa. M pase m rele on moun an sekrè. M di, kòman w rele gwo madanm sa? Li di, o entèl, madan entèl. M di, a ok. Ale di m te byen make non an, m te fè tout bagay, m te fè l byen. Men sanble pwogramasyon nou met sou lavi sè sa, sanble li pa nan pwogramasyon pa nou an, li nan pwojè de pè nou de malè! Kriye alelouya! Li nan pwojè de pè non de malè. Gen moun la k ap tande m, dyab pa ka touye w paske w nan pwojè de pè non de malè. Lapè Bondye avè w. Pwojè de pè non de malè. Wi, nou menm n ap fè malè, men sè a pa t nan pwogramasyon sa a. Lavi w pa yon aksidan. Mwen renmen chante kès ki di, Lavi mwen pa yon aksidan. Yahweh planifye tout bagay pou tout sa mwen dwe ye jodi a. Sa te gentan ekri. Lavi mwen pa yon aksidan. Yahweh planifye tout bagay pou mwen. Tout sa mwen dwe ye jodi a. Amen, amen, amen. Sa te deja. Gen moun la k ap tande m an verite. Si lavi lòm te yon aksidan, konbyen fwa w te disparèt deja? Konbyen fwa w te mouri deja? Konbyen fwa w te elimine deja? Konbyen fwa lavi w te disparèt deja? Sè a pa gen anyen. M di kèt. M di si m fè koulè espedisyon sa a, mwen pa pran manzè. M di m gon lòt bagay pou m fè. Lapè Bondye avè w. M di m gon lòt bagay pou m fè. M di manzè se derespektan. Manzè dwe mouri. Paske w gen 50 000 dola anba, fò w peye kòb la mwen, fò m tchwe manzè. Li di mwen m ap tchwe jiskobou. Li di mwen fò m, li di m jiskobou m ap touye l kanmenm. M di manzè n ap fè yon lòt espedisyon. Li di m ki espedisyon n ap fè? M di m pral anpwazonnen manje manzè a distans. Li di m se vre, li di m wi. Epi m ale m leve byen bonè. M ale m chita anfas biznis manzè a. M pran pòz son moun m ap tann gon vye kay ki pa gen moun ladan, yon kay ki pa abitab. Pòt li genlè yo t ap prepare l, bagay sa yo, li vid. M chita sou galri anfas biznis lan. Epi m ap gade manzè. Lè l fè egzakteman 11 è, epi m gade m wè moun lakay manzè pote yon plat manje ba li. Pote yon bòl sèvis li manje. Epi menm kote a manzè depoze manje a, epi manzè ay vann. Pandan manzè ay vann, mwen menm kisa m fè? M ale rapidman m entèpele yon espri de lè ki rele Olowoum ki mache an van, an lapli, an tanpèt. M glise l desann woup, m pase pa dèyè vye kay la. Epi rapidman espri a desann sou mwen, an pran yon toubouyon anvayi devan, fatra! Epi rapidman m gentan rantre anndan. M antre anndan sou manzè. M antre anndan san li pa wè. M envizib sou li. Fatra! Pousyè ap vire. Epi m antre anndan. M anpwazonnen manje a. M fin anpwazonnen manje a, toubouyon soti, gade tout bagay gaye ap vire. Moun kòmanse priye, men m gentan anpwazonnen manje a, m soti. Lè m soti rapidman, m ale m chita anfas la ankò. E m tande moun ap di, mezanmi, ki koulè toubouyon fwajil sa, mezanmi, kote bagay sa soti? Vil sa pa janm pa gen toubouyon, ay moun ki konn bay yo k ap plen. Epi m ale m chita, m ap kontwole manzè. Epi manzè leve, l ale li pran bòl manje l, li kenbe manje a, epi li priye. Li priye sou li, li di, le sang de Jésus, Seyè mèsi, paske w bay manje. M ap tande paske li pa lwen m, se yon lari ki janbe nou. Sèlman m chita anfas vye kay la, m ap gade l. Li fin priye sou manje a, epi men pwazon m ba manzè a. Se yon pwazon vyolan li ye, se bav mò m ba li. Bav mò a, lè di yon mò ki gen nenpòt 15 jou nan mòg, li gen yon bagay vèt li lage nan bouch li. M fè met mò a tèt anba, yon bagay vèt li bay. E bagay vèt sa li bay la, rapidman nou grate zong mò a avèk jilèt, nou pran poud la nou melanje l avè l. Sa depi w lage l nan manje w brase, depi moun nan fè yon kiyè, trip li moulen. Ale di m mete bon ti valè ladann. Epi sè a fin priye, epi li pran kiyè li, epi li brase manje li. Li kòmanse manje, m di m pran l. Paske m di andan vant pa dwo. Andan vant pa dwoge pou moun ki pa gen Jezi. Ou pa di amèn, en? Andan vant pa dwoge pou moun ki pa gen Kris. Li manje tout bòl manje a. Lè m ap tann pou manzè tonbe, vant fè mal, li kòmanse rann san. Aprè 3, 4, 5 minit, lè m gade m wè sè a rete jiska midi la, li fè priyè midi, pa gen anyen, m vire m ale. Kounye a m ale m rele manzè, m di manzè, a! Manzè enposib. M di dènye bagay n ap fè a, manzè w konn kisa l ye? M di m ap voye w al, m di kòm m wè chak maten, se li menm ki leve k ay ouvè biznis lan, se li k foure kle nan kadna a, m di gon gabèl, gon dènye chans. M di m pral voye w bere kadna a. M di w ap leve lannwit, si w pa, li di m pa pè lannwit, m di w ap leve lannwit. M ba manzè 2 ti po. Yonn nan ti po yo, se pyès la. Yonn nan ti po yo, se dekoupe a. Sa vle di, m di manzè men sa w ap fè. Lè w rive nan kadna a, kòm gen plizyè kadna k fèmen pòt yo, yon gwo pòt fè laj, w ap parèt avèk plim poul ou, w ap bere tout kadna yo nèt, byen bere. Aprè w ap pase nan tout devan pòt la. Paske depi manzè parèt, li pran odè a sèlman. L ale. M di kon w fin bere kadna yo, vire w vire w rive lakay ou, kay li pa twò lwen avèk kay manzè, avèk biznis lan. M di ti po lòt ti po w wè a, m di wè gon diferans wi. M di sa w wè k gen kwa sou li a, se li menm ki pwazon an. Se li menm pou tann. M di sa w wè tèt li senp lan, se li k dekoupe a. Li menm mete li nan pòch ou. Lè w rive, w ap vide l nan men w, w ap rale nan nen w, w ap pase nan tèt ou, w ap pase nan kat manm ou, w ap pase l nan pye w. Epi lè w rive, ou pral kouche kouche w nòmalman. Epi nan depi manzè parèt nan maten, li foure kle a nan kadna a. L ale, tande byen wi. Legliz, avan manzè ale, m di sa nenpòt 7 a 8 fwa. Sa w wè k gen kwa, se li menm ki pwazon an wi. Sa w wè tèt blòk ti bokal la senp lan, se li k dekoupe a. Li di, a bon Manno m granmoun pa timoun. Kot sa m pa ka sonje? W di m sa k gen kwa a se li menm ki bay serye a. Sa k senp lan se li menm pou m pran lè m rive vide l sou mwen pase bagay sa yo. M di ok, m di nou fin pale. Manzè pran pyès li nan aswè, l ale. Lè l fè m pa konn kilè li te leve pase m pa t la, m pa konn lè a. Manzè leve nan yon lè byen, ou konn nan lè moun pa ka wè l, l ale l ay tann pyès la. Lè manzè fin tann pyès li byen byen tann. Api lè manzè rive lakay li, manzè debouche Dekoupe li. Epi manzè benyen tout tèt li, manzè benyen tout manm li, manzè benyen tout kou l, manzè benyen tout dèyè l, manzè benyen tout pye l. Sa ye, nan maten, m tande yon rimè ap kouri. Rimè! Rimè! Mezanmi, fi a pa gen anyen. Yèswa tout dizè, l ap vann la, men pou entèl gentan mouri. Kote moun yo leve modèl pyès sa yo? Nan kè m di m pran yo. M di a, m di a, m pa. M te di m ap pran manzè, m di konn a 50 mil dola pral vin sou mwen rapid. Paske m fè kou a m te konnen. Manzè a konn danse m ap pran li nan make pa m. M di m fè 2 kou m pa pran li men nan twazyèm kou a m pran l. Lè m soti, m di mesye kiyès ki mouri la? Yo di dam ki ret anba. M di non monchè e pa dam ki ret anba, dam ki ret anwo a. Yo di non monchè, se 2 kòmèsan yo ye vann menm bagay. Li di non se dam ki ret anba a, se li k mouri. M di kòman li k mouri? M di non monchè, m di dam ki pa anwo a. Paske mwen menm m pa konprann sa y ap di m nan, paske m voye tann yon bagay pou yon moun, yo di m yonn nan yo mouri, se sa yo tann pou li a ki ta pou mouri. Enben sa w konnen k pase? Lè manzè rive pou li tann pyès la, li pase dekoupe a nan yon kadna yo, li bere dekoupe a byen bere avèk nan kadna yo, epi lè li rive lakay li, pyès la bay. Mezanmi yon bagay ki fwajil wi. Fi a ale li debouche pwazon an. Li anvayi tèt li avèk ayè m te wè w la fè Bondye avè w. Manzè benyen tout tèt li, manzè pase nan tout figi l. Gade, tèlman manzè benyen kò l avèk pyès la, manzè mouri lè pou l jou, li gentan tou nwè, anpi li gentan santi. Paske pyès la gentan anvayi menm fyèl manzè li gentan pete. Yo jwenn tou de ti po yo devan manzè. Lè m parèt, ti po ki te gen pyès la vid. Ti po ki te gen dekoupe a, li plen. Paske tout moun ay wè kote li kouche sou kabann nan, li griye tou nwè, de ti po yo devan l. Epi m parèt m ay gade, m wè manzè ki kouche. Sa li ye, Bondye ranvèse sistèm nan. Lapè Bondye avè w. Malgre m di l konsa, sa k gen pwa a se pwazon an, sa k senp lan. Se li menm ki dekoupe a. Enben, lesyèl fè sa k gen pwazon an vin senp. Li fè sa k senp lan vin pran kwa. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Manzè benyen tèt li. Lè m ay mennen envestigasyon pou m konnen dam sa a, nou rate 3 fwa. Nan twazyèm fwa a, se moun ki dè touye l la ki mouri. Lè m gade sa manzè make nan biznis lan, li make Letènèl est grand. Lapè Bondye avè w. Depi sou tit biznis lan, li demoutre ke la gon pwisans ki siperyè tout lòt pwisans yo. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Paske pwisans Bondye pi fò. Dam sa toujou la. E dènye envestigasyon m te jwenn de li, se yon dam misyonè serye ki renmen Bondye, ki donan. Kèlkeswa travay k ap fèt la, li pa gen pwoblèm pou l envesti, li pa gen pwoblèm pou li bay kòb li, li pa gen pwoblèm pou li bay pou travay Bondye avan. Avan. Lè dyab la soti pou touye l, Bondye touye malfektè a nan plas. Ou pa di amèn. Twa tantativ. Twa tantativ, men anyen pa pa. Legliz m ap di yon bagay. Gade, priyè w yo nan Bondye pa anven. Tout ou ka priye Bondye, tout ou ka fè Bondye konfyans. Paske sa y ap tann pou rive a, p ap janm rive. Sa y ap swete a, p ap janm rive. Espedisyon an, p ap janm aji. E m deklare, kèlkeswa pwisans ki lage dèyè w la, pwisans ki anndan w lan redwi l a zewo. Ke Leseyè vous bénisse.